N ap salye tout moun. Non pa mwen se Marc Lubin, n ap di w byenvni nan Mitan Kafou a. Ou konnen ke Mitan Kafou a se pou tout Ayisyen òdinè k ap fè yon travay ekstraòdinè, de moun eksepsyonèl. Rezon an senp, se yon seri de moun ki kite sa yo fè pale pou yo, yo pa janm pale de tèt yo. E sa toujou fè m plezi pou ke mwen genyen yo nan Mitan Kafou a. Tankou m di, podyòm Mitan Kafou a, se pou moun sa yo. Moun sa yo, se moun pa m e moun pa w yo. Jodi a se yon emisyon espesyal kote n ap resevwa yon manman, yon pitit. Yon manman ki fyè de pitit li, yon pitit ki fyè de manman l. Siyati yo se Hilaire, Saint Hilaire, e nou gen madam Naomi Saint Hilaire, jodi a se fèt manman, n ap tou pwofite di w bòn fèt. Mèsi. Ok. Sandra, Wi. Kòman w ye? M byen, e ou menm? Ok. N ap swete nou byenvni nan mitan kafou a. Tankou m di, podyòm sa a, se pou tout Ayisyen òdinè k ap fè yon travay ekstraòdinè. Premye kesyon ke n toujou poze, ki kote w fèt? Ban nou yon ti detay de ou menm. Epi apre sa, n pral sou manmi. Non mwen se Sandra Saint Hilaire. M soti Leyogàn, Ayiti. M pa ka di zòn nan paske se kesyon sekirite. Men m soti Leyogàn, Ayiti. M leve Leyogàn, m te al lekòl Melier. Zòn, kòmsi m te ka di inèdtan de kote m te soti a. E m vin Etazini, Miami, an Florid, an 2004. An 2004. 4 fevriye 2004. E ke, e lè sa a paran w te deja isit oubyen se nou tout ki antre ansanm? Non, m antre avèk de frè m avè yon sè m. Papa m te gentan isi, manman m te gentan isi. So nou menm ki te dènye moun ki te antre 2004. Papa m te isi depi an 80, nan 90 yo, 93. An 93. Tout moun te gentan isi, sèl nou menm ki potko vini, nou vini an dènye. Ok, lè nou vini, kijan sa te ye? Nou te jwenn kay pou nou ale? Nou te gentan kòmanse konprann anglè oubyen kijan bagay? Nan ki klas nou kite? Bon, mwen menm, m te kite Ayiti an sètifika. Ok. M te fèt sètifika, fèt soti sètifika, epi m vin isi. Ok. M pa t nan klas anglè. Men frè m yo avè sè m nan, yo te gentan al lekòl kote yo t ap aprann yo anglè. Mwen menm, m pa t ko pale anglè. Lè m te vin, lè m te vin isi, se nan yon efficiency m te rete, nou pa t gen kay, pa t gen anyen, nou vini, men sa k te etone m, se paske m te wè limyè tout kote, epi m te wè Ananifa, m di, oh! M pa ka tann lè m gen lajan m pral Ayiti, m pral fè gwo wout konsa epi m Ah bon? M pa nan yo bay kouran ankò, kote Ayiti ka gen elektrisite 24 sou 24. Ah bon? Ah, w annik parèt ou di gade limyè, gade wout. Gade limyè, gade wout. W ap tann kilè pou achte yon machin. Waw! Alò se, manmi, kòman w ye? Mwen trè byen gras a Dye. Ou antre anvan timoun yo apre sa w fè demach pou timoun yo kapab antre. Kisa w ka di nou de ou menm de grandi w nan Leyogàn, nan zòn kote w soti a? Nan zòn kote m soti a, li te, nan lè m t ap grandi an, se yon zòn ki te vrèman byen, ki te vrèman dous, nou te gen anpil kann, anpil, anpil lam, anpil mango. Nou te grandi trè byen, nou te konn mache nenpòt lè nou vle. E pandan jèn fi mwen, nan jèn fi mwen, lè mwen vin jèn fi, mwen vin al nan kouti ka madam Anbwaz. Ah bon? Yeah. Sa vle di ou se yon koutiryè? Wi. Se sa w fè depi w kòmanse, pou w kòmanse viv, okipe timoun yo, lakay ou, ou travay, fè rad pou tout moun oubyen pou sèlman pou fanmi w sèlman? Bon, mwen te konn fè rad pou sèl fanmi m sèlman paske m pa t vle, pafwa m konn fè pou zanmi m, men m pa t konn vle fè rad pou tout moun. M fè rad pou pitit mwen, ti rad bebe, rad lè y ap grandi. M fè rad paske m pa t konn kite yo mete rad moun pou m fè. Alò, se ke nan grandi a, ou kòmanse al lekòl nan zòn nan, Wi. ok, ou fè zanmi, Men apre sa, ou pral vin pou kite pou rantre Ozetazini. Men kijan vi a te ye? Paske tout timoun sa yo fèt ann Ayiti. Y al lekòl ann Ayiti. Men kijan bagay yo te ye pou ou menm avè yo? Anndan kay la, nan zòn nan. Nan zòn nan, li, papa yo te vini avan mwen. So, papa yo te toujou pran swen yo, so yo pa t soufri. Tankou timoun ki soufri Ayiti, timoun sa yo pa t nan soufrans paske papa yo te make sure chak mwa manje yo vini, yo gen kòb lekòl yo, tout bagay vini. Y al lekòl nòmal. E apre sa, mwen menm mwen vin isit. Pandan m isit avèk papa yo, nou menm nou fè demach, epi yo ba yo rezidans, yo vin isit jwenn nou. E ke pitit fi w di ke se lè l antre isit, li kòmanse aprann anglè. Lòt timoun yo te kòmanse pran kou anglè. Ou menm ou pral kite, èske ou te kòmanse konprann anglè oubyen se isit? Se ki ane ke w antre? Mwen vini isit an 80, m pa sonje egzakteman, men se isit mwen aprann anglè. Paske lè mwen vini isit, premye bagay mwen te bezwen konnen kòman pou m pale anglè. E m te gen yon ti kochma, chak pou m ale, gen yon ti kochma ki bare m ki di, ou pa bezwen ale aprann. Epi yon jou m tande Mèt Pridan k ap pale ki di konsa, nenpòt jan w vle aprann ou ka ale. Epi m di konsa ok m al apye, m ale m al pran enfòmasyon epi depi lè a tou, m tou antre lekòl nan North Miami. Nan North Miami, se la ou antre nan ISOL. M te antre nan ISOL, yeah. Epi konbyen tan la ou pran epi ou kòmanse ka pale anglè? Bon, lè m kòmanse pran ISOL, m rive nan ISOL 5, nan ISOL 5. Epi, ou konnen anglè a se lè w ap pale, ou mèt al lekòl, ou gen dwa pa pale. Se lè w avèk moun w ap pale, ou pale. W ap pratike. Ya. Epi lè m kòmanse m ale, m al travay. M al travay, e lè m nan travay la, m nan mitan lòt moun yo, m pale avè lòt moun yo, e konsa m pale anglè a plis. Alò, ou di ke mari w rantre anvan. Mari w, se kòman l rele? Mari m se Jouthe Saint-Hilaire. Jouthe Saint-Hilaire. Jouthe, nou valorize w nan mitan Kafou a, tande. Pou travay serye sa ke w fè pou 4 timoun sa yo, ki se 4 pitit pwofesyonèl ke w ban nou nan kominote ayisyèn nan. Sa nou ap 5. Ah, ou wè li? Men ni. Manke fè erè. Jouthe, nou valorize w nan mitan Kafou a. Madam Naomi, nou valorize w tou. Men kisa Jouthe te fè, papa w, mari w, kisa l te fè lè l te ann Ayiti? Kòm metye? Ok. Kòm metye li te fè, li se yon moun ki te konn fè, pa egzanp, li te konn fè plan kay. Se yon kontremèt. Wi. Ok, se sa l te konn fè, gwo kay yo, li trase yo, epi l mete moun travay, te konn travay pou moun sitou aletranje. Pa egzanp, li gen dwa gen de twa konstriksyon, li pase, li bay moun travay, li gade yo, si yo bon, si yo pa bon, l al nan yon lòt. Se konsa l te konn travay Ayiti. Ok. Se vle di ke, jan nou eksplike m nan, bagay yo pa t twò mal. Men nou te moun ki te gen dwa rete nan peyi nou, timoun yo ta pral nan inivèsite, t al lekòl, men nou pran desizyon pou n rantre. Ki rezon k fè n kouri kite peyi a? Bon, rezon ki fè nou te kite. M konnen pa tout bagay ke w ka di, men w ka ban nou ti moso kanmenm. Rezon ki te fè nou te kite Ayiti, se, pa egzanp, lè mari m ap travay, gen moun ki te konn panse ke se yon senp Ayisyen, kòman l fè gen tout travay sa yo. M sonje gen yon lè l kouche konsa epi gen yon moun ki tire sou yon timoun nou te genyen ki bal la, Bondye fè bal la pa t pran li epi bal la tonbe nan mitan ant li menm avèk papa. Epi depi lè a li di bon oke, n ap oblije kite paske nou pa ka goumen twòp avèk se, you know. Non sèlman sekirite epi lòt bagay ankò nou te kite Ayiti. Ok. Lè ke jan de bagay sa yo, kounye a nou vin rantre, vin rantre, nou abite nou Efficiency, timoun yo pral rantre vin jwenn nou nan Efficiency. Men fò w al chèche travay. Mari w pa pale anglè, ou pa pale anglè. Ou al, li te pale? Oui, un petit peu. Un petit peu. Se sa k te fè diferans lan. Men ki premye djòb ke w pral genyen? E ni li menm, èske l toujou travay nan konstriksyon tou? Pou tout vi li, Pou tout vi l nèt se sèl sa l fè l pa fè lòt travay. Se nan konstriksyon l toujou travay li fè tout vi li, li te konn pran kòman rele li te konn pran pa egzanp konn pran yon travay fè plizyè moun ap travay li te yon senp construction e konsa li te travay. Aprè sa an 2000 2002 Li te nou t ale Ayiti al wè timoun yo, epi li te vin pèdi kantite moun li te genyen avè li, e li te konn al travay ak moun. Men pou jis, pou tout vi l, pou jis jodi an, se se konstriksyon. Se konstriksyon. Ya. Alò se ke ou menm premye djòb ou isit kisa l te ye? Mwen menm se CNA. CNA. Ok. Èske w renmen travay sa a ke w ap fè a? Ah Mwen renmen l paske kòmsi se yon sòt de travay ou ede moun li ye. Se sa k fè mwen renmen l paske lè m ap ede moun yo m santi m viv, Kòmsi m pa wè lajan non, mwen sèlman wè jan m ap ede moun yo, tankou s on kòm yon sòt de fanmi. Yon sòt de fanmi, ou ede yon moun viv byen, li viv mye, kote li ye a, li lwen fanmi l, men ou la ou kankou yon fanmi pou li. Ya, kòmsi lè nou rive nou chita, pale avè li, ap pale ak moun yo, and then m santi m viv. Lè m sot travay nan travay mwen, mwen viv. Pafwa, yo fè moun, yo fè m ri, m fè yo ri. That's fine. Yeah. Sandra, Wi. m ap gade manman w k ap pale la, m ap gade w k ap ri. Kisa ou aprann nan men manman w e nan men papa w ki pèmèt ke ou soti jan w soti a jodi a? Paske gen anpil moun ki gen dwa parèt epi jwenn paran yo nan efficiency. Bon, ok. Yo gen dwa pa t al lekòl, yo rete la, yo fè nenpòt ki bagay. Men nou vini, nou tout 5 lan, nou konsantre nou sou lekòl. Nou tout se pwofesyonèl. Men kisa moun sa yo di nou, kisa nou wè ki ban nou motivasyon sa a ki pou fè n rive kote nou ye jodi a e n vle al pi lwen toujou? Se yon gwo kesyon. Ou di m kisa m aprann nan men yo. Nan men yo. Kisa w wè nan yo? Anpil, an pakèt. Men m chonje lè m te fèk vin isi, papa m te di nou tout la, yon sèl jan pitit pòv ka vin anyen demen, se edikasyon. Repete sa w sot di a. Yon sèl jan pitit pòv ka vin anyen demen, se si w edike. Ok. Pase lekòl. Epi papa m te di nou tout tifi, l gen 3 tifi, li di konsa, m mete nou lekòl, m travay di mete nou lekòl, menm jan m mete frè nou lekòl. M konn Ayiti, se ti gason ki fè gwo panse sa y ap ye demen. Bon, nou menm 3 tifi yo, m fè menm depans pou nou, m mete nou lekòl menm jan ak frè nou an. Pa gen anyen k ka fè nou pi piti ke yo. Pa gen anyen yo ka fè nou menm nou pa ka fè. E nan men manman m, nan men, yon lòt bagay m vle di sou papa m tou, papa m se konstriksyon l fèt, gen anpil fwa se rad sal ki sou li. Li di nou pa menm bezwen ban m anyen demen, men si n edike, nou gen lajan nou, m ap gad televizyon an, m wè non pitit mwen ap site, epi se bèl bagay n ap fè, m pa bezwen anyen nan men nou ankò. Menm lajan m pa bezwen. So I just want to make that clear, sa m pran nan men papa m. Nan men manman m, se moun ou pa bezwen pitit li pou l ede w. Nou konn gen zanmi nou ki vin lakay la ki pa konn manman m, premye jou yo vini, yo jwenn manje sou tab. Kote n te rete a, te gen anpil krim. Men chak lè n al lekòl, nou vin lakay, nou wè ni manman ni papa manje sou tab. Manman m pa t touche. Te gen yon lè papa m pa t ap travay, se 18 000 dola manman m te konn fè. Nou pa janm ret grangou. Zanmi nou pa janm ret grangou. Sa fè sa. Paske lakay li, se an fanmi nou viv. Depi lè m Ayiti, an fanmi nou viv. Pa gen anyen ki pi enpòtan ke fanmi. E sa m aprann ni nan men manman m, ni nan men papa m. Manmi, ou gen frè, ou gen sè tou? Wi. Ki kote yo ye? Yo Leyogàn. Yo Leyogàn. Wi. E ki relasyon ke w gen avè yo? Paske, pitit fi w di w yon bagay ki enpòtan, kesyon de selil fanmi, jan nou ye an fanmi, sa k fè ke n ka reyisi pou n fè yon seri de bagay, m sispèk ke depi l piti l ap swiv sa. Lakay nou, nan fanmi nou, nou vrèman soude. Lè w parèt devan ni frè ni sè, ou gen dwa pa konn kiyès ki pi piti an, ou gen dwa pa konn kiyès ki pi gran an. Paske si youn gen yon pwoblèm, w ap jwenn nou tout, nou fè yon sèl, nou ede moun nan. E si frè nou pran yon moun, nou boukante frè nou an avèk lòt moun nan. Se konsa nou menm nou soude lakay nou. Jis kounya, frè mwen, sè mwen, w ap wè lè frè m ap pale avèk mwen ki pi gran, w ap tande l di m ti sè mwen. W ap tande l di m, w ap tande l di m gwo kout cheri, se konsa nou sèvi lakay nou. E ou menm a frè w a sè w, èske se menm bagay la? Wi, gen yon ti diferans, but wi, m pa rele yo gran frè, gran sè, men nou menm jan tou, paske nou viv an fanmi anpil. Frè m nan si wè nou gen yon group chat ansanm, kote nou pale, nou tout la, nenpòt sa k ap fèt, nou di entèl men sa m genyen k ap pase, m ap vin nan show a, m di m pral nan show a wi, share li pou mwen sou Facebook, fè tèl bagay. Sè m nan pral lekòl, m pral lekòl wi, men sa m genyen. Nou pataje anpil nan fanmi an, menm si e pa kòmsi lajan, lè m di pataje a moun ap gen dwa panse se lajan, e pa lajan pataj la. Pataje a se kòmsi jan nou pale a lòt, men sa m ap fè wi, men sa m sipoze fè. Kankou si frè m nan konnen m bezwen al tèl lekòl, m pa konn kijan pou m fè l, menm si l p ap pale avè m, menm si nou gen kont, w ap wè l ekri m, li di, si m te ou menm, men sa m t ap fè wi. Paske si yon moun echwe nan fanmi an, tout moun echwe. So, e konsa nou pataje menm lide, sa m genyen, m di, kankou lè m ap fè biznis sa, m tèks yo, m di, m panse m bezwen ouvè yon biznis sou sa n panse. Epi yo di, men sa, si e ou menm, se sa m t ap fè, se sa m t ap fè, se sa m t ap fè. Paske ke ou genyen, se nou 5. Wi. Kisa ke nou aprann lekòl? Pa egzanp, pale m de frè w la. Kisa frè w la ye? Ki metye ke l genyen? M ap kòmanse ak premye a. Ok. Premye a se Sophonie, li menm li se supervisor nurse. Se enfimyè li ye. Ok. Li aprann enfimyè. Dezyèm nan se Ferdinand. Ferdinand li gen masters li nan terrorism. Li travay li travay nan depatman lapolis, kòmsi se li menm ki ki kontwol ki kontwole kòmsi body cam yo, kamera polis yo li menm ki kontwole l. Twazyèm nan se Johnson, Johnson li menm se enjenyè. Civil engineering. Epi 4 mwen menm se katriyèm nan, m aprann ekonomi, epi m pral fè mèt mwen nan business administration. Ti sè m nan se Cindy li menm li sa yo rele pre-med, medical pou l al lekòl pou doktè. Kounye a la m kwè l ap fè, e pa m pa kwè, l ap fè internship UM pou kòmsi aprann lab, kijan pou l travay nan lab, kijan pou l travay avè bakteri and stuff, pou l ka vin doktè. Yon byolojis. Wi. Alò se ke lè w gade nan tout, nan nou tout, kiyès ki plis enfliyanse w, ki fè ke w kenbe tèt ou dwat, ke w vle soti pwofesyonèl? Kiyès? Paske yo tout pwofesyonèl. Frè w a sè w. Ok. Sou kiyès ke w gade? Ferdinand. Bon m di w poukisa. Paske Ferdinand depi lè l Ayiti, e li menm ki te toujou, kòmsi mwen toujou di e li menm ki pi fò nan nou 5 lan. Toujou gwo nòt, pale anglè li menm, tout, tout, kòmsi e li menm ki al lekòl anvan ki vin mèt. Li te gen menm scholarship, menm bous, presidential scholarship li te gen nan Miami-Dade. Li menm ki te genyen l pou l al lekòl FAU. Se li menm ki vin gen masters li anvan. Ferdinand te al lekòl pou, e pa lekòl, l al pran tès pou l te vin avoka, nan 180, li fè 175. Wow. So, li menm, pou mwen, li menm ki konpetisyon m, paske nou menm ki kòmsi prèske gen menm ide, nou renmen politik menm jan, avoka, ou gen dwa wè la, si nan group chat la, si gon konvèsasyon politik, tout lòt 3 yo di, oh, Jezi, men ankò. Men yo de a ankò. Paske li pli mwen ki konpetisyon m, paske li menm ki fè plis grad lekòl, li menm ki gen pi gwo nòt, so si gon konpetisyon, m santi di, oh, ok, se Ferdinand. Se li menm ki pi enfliyanse m. Naomi, lè w rete w gade pitit ou yo, fason ke y ap mennen, fason ke yo ye, kijan w santi w? Oh, m kontan. E sa k fè w kontan? M kontan epi m di Bondye mèsi tou paske si pa egzanp papa yo ta redi tout redi sa a pou antre yo 4 ansanm, e lè l antre isit li antre a laj jèn gason 30 an, e pou l fè tout vi l nan fè travay sal pou edikasyon yo, so si yo pa t aprann yon bagay li t ap vrèman rèd. E lè yo aprann tou, nou kontan, nou gen dwa chita nou bay blag, nou ri paske kòmsi nou wè rèv nou li reyalize. Wi. Timoun yo ansanm avè w se vre, men w toujou gen fanmi an Ayiti. Kisa k manke w lè w bò isi a? Lè w ap sonje lakay? Fanmi m yo manke m anpil. Kisa k manke w plis? Èske se manje a? Èske ti. Non, non, se pa manje. Paske nan zòn kote w ye a, yo jwenn manje. Gras a Dye. Paske ou wè, lè y ap di w te genyen an gwo grangou, lè m rele yo, yo di yo menm sèl pwoblèm yo genyen, yo pa ka al vann. Se yo pa gen pwoblèm grangou a. Men m miss yo paske m pa wè yo. Ou pa wè yo. Wi. Ok, sa vle di ke nou te gen abitid kòmsi lè vandredi oubyen lè samdi, kisa nou te konn fè kòm aktivite antre nou? N al legliz, te gen bagay ke nou fè ansanm? Ban m yon ti detay, paske lè w di ou sonje yo a, yo menm tou, kounye a, yo pral gade emisyon an, lè w di, a, m sonje, epi w pa bay detay, y ap di, a, l pa sonje m vre. Yo bezwen detay la. Lè vandredi, Gwoup fanmi sa, kòmsi ou mèt wè lè tout semèn nan tout moun nan afè yo. Men lè jou vandredi an rive, depi nan jedi swa, gentan gon lòt figi paske nan vandredi, nou pral fè tout sòt de manje paske nan samdi nou pral legliz epi lè nou vini tout fanmi an chita, nou manje, nou bay blag, ou konprann se konsa nou te Ah bon, sa vle di sa se yon anbyans ke w pa genyen bò isi a. Non. Paske mesye dam sa yo pa ba ou l. Nou te ka toujou. toujou fè l wi, men ki pa menm bagay. Ou konprann? Paske lè vandredi an se tout moun sa chwazi l di l ap fè sa, sa fè sa, sa fè sa. E lè vandredi an rive nou tout al legliz ansanm, tout fanmi an nèt. Se konsa nou sèvisè tout fanmi m. Tout fanmi an nèt, nou tout nou gen yon sèl wout, se yon sèl chemen nou gen n al legliz. E lè n al sot legliz, nou pale de sa nou sot bay epi nou chita nou manje, si nou pral wè moun n al wè moun, se konsa nou te sèvi. Bon m di w, e pa menm bagay la. Isi a nou toujou fè l. Fèt tout moun, nou pa selebre lòt kòmsi sa yo rele holiday la. Men pou fèt chak moun nou toujou fè gwo manje, sè m nan pot sa l ka fè, m pot sa l ka fè, frè m nan fè manje, tout moun fè manje, nou toujou manje ansanm pou chak fèt tout moun. Fèt papa m fèk sot pase, nou nan kowonaviris, nou toujou manje ansanm, tout moun gen mas yo, nou pa pre, nou pa pre lòt, pa gen, nou pot manje, nou manje ansanm. Sa nou toujou fè l. Chak samdi, tout moun vini avè moun pa yo, akonpaye avè moun pa yo, epi jwe domino avè papa m. Ah bon. E apa manman w avèk papa w e frè w ki jwe yon gwo enfliyans nan vi w, èske gen lòt moun ke w kwaze pandan w lekòl, nan pwofesyonèl, ke w fenk fè biznis ou ke nou pral pale de li talè, ki enfliyanse w, ki pèmèt ke ou ka panse jan w panse a, ou ka gen vizyon jan w genyen an? Wi. M sonje yon lè m te kite lekòl paske m pa t ka peye pou li, epi m te al nan yon pwogram ki te rele Year Up. Yo te ba nou sa yo rele mentor. Premye mentor mwen, Armando Trabanco, se li menm ki te premye chita m ki di m ki degre pou m al lekòl pou m pran. Li di m, m vle w pou w pran MBA JD. Sa se avoka avè master's degree. And then gen yon lòt mentor ke m genyen, se Jeff, se li menm ki ede m kòmanse biznis mwen an. M te toujou ap pale, m se yon moun, m gen anpil, sa yo gen dwa di like I speak with a lot of anger, but e pa anger li, it's a lot of passion. Depi m, if I believe in something, m toujou pale de li anpil. E Jeff di m konsa, ou pale de politik anpil, poukisa kòmsi ou pa al ladann? M di non, m pa renmen politik, tèl bagay ap pase, ap tiye m, tèl bagay. Li di m ok, li pa di m anyen. Nan 2 semèn ankò, li te konn travay avèk politisyen, se avoka l ye, li vin kote m di Sandra m gen yon travay pou w fè wi. Epi, e konsa m kòmanse nan politik. So, Jeff se yon moun, nenpòt sa m bezwen, m toujou rele l pou l, li trete m kòm pitit li tou. M gen papa m, men li trete m kòm si se pitit li tou. Kòm pwofesyonèl, nenpòt sa m ap fè pwofesyonèl, m toujou rele l, m di Jeff, sa w panse? M gen tèt travay moun ap mande m fè wi, yo, men ki konbyen lajan m ta mande yo? E se konsa m pale avè l. Se Jeff m ta di w, menm pou m retounen lekòl, pou m te peye pou lekòl, paske lè m te vin kanpe a m pa t ka peye pou li, se Jeff ki ede m. M te nan travay, li ede m jwenn lòt travay, m travay sou li, pandan m ap travay avè l, m ap travay nan politik, epi m peye lekòl jiskaske m vin achte machin, tout bagay. So Jeff, Ki premye djòb ou isi? M te sa yo rele telemarketing nan telefòn, moun k ap travay avèk customer service. Èske w te renmen l? Wi, m renmen pale a moun anpil. Menm lè w nan telefòn, gen anpil moun ki panse nan telefòn nan moun nan pa ka konprann sa w ap panse, kijan w pale avè yo. Men m renmen pale a moun anpil paske m sousye de moun anpil. Ou gen yon biznis kounye a. Kisa biznis nan ye, kisa w fè? So, m sa yo rele political consultant avèk campaign treasurer. M se espesyalis finansyè avèk kanpay politik. M travay avè moun ki poze kandida pou yo ka genyen, m fè report finansye. Wi, moun k ap mennen kanpay, eskize. Moun k ap mennen kanpay politik pou yo vin eli. Ok. Wi. M travay anpil Ayisyen, m pa konn si m ka di non yo, men si w al sou website mwen, w ap wè. Ou gen yon website? Se kòman website lan rele? Shilaire.com. Se S pou Sandra, H-I-L-A-I-R-E .com. .com. Se la ke y ap wè tout moun ke w gen kòm kliyan, ke w te gen kòm kliyan, ki toujou kliyan, moun ke w pral gen kòm kliyan tou. Moun ke m pral gen kòm kliyan tou. Paske nou gen yon pakèt moun ki sanse kandida. Ou konn sa m renmen, lè m gade, m pa konn si w fè menm obsèvasyon, m pral mande w pwendvi w antanke jèn ayisyèn, ok, nan kominote a. Nou gen prèske 14 kandida ki prale nan pozisyon, n ap pale pou Florid la, epi majorite se fi. Kòman w santi w antanke jèn fi nan kominote ayisyèn? M santi m fyè, paske se premye fwa sa pase. Premye fwa sa pase. Te gen dwa gen youn, gen de, gen twa. Men 14 ansanm, epi se tout moun se pwofesyonèl, moun ki al lekòl, ki soti nan pati diferan Ayiti epi ki vin isi, ki wè gen yon chanjman ki pou fèt. Pou mwen, li fè m fyè. Men e pa sèl fyète a ki fè m kontan. Se paske yo menm, yo gen dwa gen menm panse avè m, yo konprann sa kominote a bezwen. So. E kiyès nan yo petèt ke w travay avè l pou premye fwa ki pi, ki fè yon pakèt enfliyans e ki ankouraje w tou, motive w tou pou di w konn sa k pase biznis mwen an, fò m mete l sou pye. Paske m wè kisa m ka fè, m wè kisa m fè. Ou konn sa m di w oubyen yon moun ki eli deja? Pou n pa fè jalouzi, n p ap pale de moun k ap mennen kanpay kounye a. N ap pale petèt moun ki eli deja ke w te travay avè l, ki enfliyanse w nan fason de panse w, nan fason pou mennen biznis lan, pou kenbe biznis lan. M ka di Vanessa, paske nan tout moun, anvan m travay avè moun, toujou mande yo, lè w poze kandida poukisa w fè l? Epi si m pa renmen rezon an, m ap di yo non. Lè m travay Vanessa, m pa travay Vanessa pou anyen. Se paske lè m kòmanse travay avè l, gen moun ki te di m, oh li p ap genyen. Lè w di Vanessa, ki Vanessa? Vanessa Joseph. Li se city clerk pou 9 Miami. Yo te di li pa t ap genyen, tèl bagay, tèl bagay. Te gen anpil sa k pase dèyè, m pa pral antre nan detay, ki pa t sipoze fèt. Epi Vanessa te konn tande yo. Men li pa janm, kòmsi se sa pa enkyete l menm. Men l ap mennen kandida menm lakay la, li voye, malgre m ap travay avè l wi, li voye flyer lakay la pou l di vote pou li. Lè sa papa m di, oh, e pa Vanessa? E pa Vanessa? Papa m di, ok, m ap, premye moun k ap vote pou li se mwen menm. Èske w fè tout kè moun kontan? Paske li te konn ap te di, ok, m konn Sandra, m pa bezwen mande l vote, m pa bezwen mande paran l, m pa bezwen pale avè l, m pa bezwen, poutan li toujou fè l. Vanessa se, li toujou ap text mwen pou l di ok, I'm proud of you. Menm lè m gradye lekòl, she still, li toujou fè l. Se yon moun m apresye anpil. Alò, manmi, m ap vin sou w. Lè w rantre isit, e lè sa a pa t gen anpil Ayisyen ki nan politik, pa vre? Pa t tèlman gen anpil. Lè w bezwen yon sèvis, ou bezwen yon èd, pa egzanp lè w ap fè papye pou timoun yo, kòman w te fè l? Se pa avoka ayisyen? Oh se. Anglè a pa tèlman bagay, men kòman w te fè l? Nou te pase pa ayisyen tou. Nou te pran yon moun ki te panyòl, men lè nou te vin rive nan yon faz ki te tèlman wo, nou te jwenn ayisyen. Nou te genyen Jacques Espinos. Ki te ede nou. Oh wi. Jacques, nou valorize w. Paske jodi a ou ban nou fanmi ki nan kominote ayisyèn nan kote ke tout 5 timoun yo pwofesyonèl. Papa yo ap travay di, manman yo ap travay di, e timoun yo rantre nan politik, e pou yo kapab amelyore oubyen valorize kominote ayisyèn nan e valorize tèt yo. Èske ou fè eksperyans lan, èske ou soti ou al vote defwa lè gen eleksyon? Oh! Menm lè m ta sou chèz woulant lè m granmoun fò yo mennen m al vote. E lè w al vote, ou chwazi youn nan moun pa nou yo oubyen ou vote nenpòt ki moun ke sa moun nan di a fè w plezi? Oh non, mwen lè pou m vote, mwen se yon moun mwen renmen swiv konvèsasyon moun nan ki pral anfas lan, ki kandida. E mwen toujou fè sa sitou m chita devan radyo a oubyen devan televizyon an pou m tande egzakteman kisa moun nan pral fè. E sa depan de sa moun nan di an, m gen dwa di ok moun sa li an favè pa m, moun sa li an favè pa timoun yo, moun sa li an favè de jèn. Paske depi moun nan an favè de jèn, depi m fin wè li an favè de jèn, menm lè l pa t ap ede m pi devan, men depi jèn nan ap jwenn boustè, m pral vote l. Waw. E kiyès moun ke w te vote epi se li menm ke w te byen gade l nan pozisyon deja? Nou pa pale de moun k ap mennen kanpay kounye a. Nan lè w fenk kòmanse, premye vòt ou, kiyès ou te bay li bò isi a? Kòm Ayisyen? M ka pa sonje tout paske m vote anpil. M ka sonje dènye a, m te vote Vanessa. Ou te vote Vanessa. Ok, ki nan pozisyon kote. Ok, se rezon ki te fè w vote l. Kisa l te di? Petèt gen dwa gen yon grenn fraz. Rezon ki te fè m vote l, se paske jan li te parèt, jan li te pale, kòmsi m wè non sèlman l se yon jèn, men li an favè de jèn yo. Epi li an favè de tout moun. E non sèlman l voye papye a pou nou vote pou li, e lè n rive nou pral vote, premye je m te wè se te Vanessa. Wow. Sa pèmèt ke menm, kòmsi jan l parèt la, li pa parèt yon moun kòmsi k parèt ki twòp, kòmsi ki plis pase w, li sèlman parèt pou vote pou li pou l kapab ede kominote a. Se sa k fè m te vote. E ke èske w kontan, ou fyè de kominote ayisyèn nan? Oh wi. E ki sa k fè w pi kontan toujou? Se pa sèlman soti vote, men gen de bagay ke w obsève, lè w te rantre pa t gen l, kounye a vin gen l, li fè yon diferans pou ou. Vin gen plis moun, plis moun nan ayisyèn nan ki la, ki parèt pou parèt kòm pou moute tèt nou. Paske lè ou nan yon kominote ou pa gen moun, ki kòmsi ou pa ka pale avèk pèsonn moun, ou pa gen vòl, ou pa gen moun ou ka pale, li pa bon. Men nan moman sa, prèske tout moun ki nan plas yo, se Ayisyen yo ye. So, menm lè yo gen dwa pa ka fè pou ou, men ou gen dwa di bon, m te vote entèl, li pa fè, men kanmenm, li fè pou yon lòt, paske se yon Ayisyen li ye. Se ke, lè nou kòmanse pale epi m t ap di ke ou konn koud. Wi. Depi an Ayiti, ni ou menm ni sè w nou koud e nou koud pou fanmi nou. E lè m di sa, gen moun ki gen dwa di, a se di m ap di. Men si yo pa wè, yo p ap kwè. Madmwazèl Sandra ki anfas nou la, majorite rad ke l mete se manman l ki fè l. Frè, ou konn, ou koud pou frè se yon bagay ki pou ranje. Tout medam yo, ke se ti nyès, ou fè rad pou yo. Men gen anpil moun ki pa konnen. Men jodi a nou pral pèmèt ke gen moun ki pral gade, silvouplè, nou ka toujou pran kontak ak madanm nan si nou vle fè yon rad. L ap ede nou e l ap montre nou koud tou, paske l renmen fè sa. Ou konprann? Pou soti nan lari a byen ban da. Ou fè sa menm jan ou fè medam ou yo, e ou pa gen pwoblèm pou fè l pou lòt moun, paske jan w di nan fanmi an, nou renmen ede, nou renmen wè moun byen, nou renmen wè moun k abiye byen. Nou pral pèmèt ke moun yo wè ki jan de rad ke ou fè pou medam yo, e nou ka wè l sou ekran an la. Rad ki sou mwen avèk rad ki sou li a li menm ki fè l. An, epi m pa menm poze kesyon sou sa. Mèsi pou koreksyon an. Rad ki sou ou an, rad ki sou li a. Enben, fò w fè youn pou mwen tou. Paske omwen m soti la pou m ka byen chèlbè nan lari a. Alò se ke kounye a, nou pral gade, oke, tout sa ke madam Naomi Saint Hilaire fè, rad ke l fè pou pitit li. Mwen m pa renmen sa. Fò w fè l pou lòt moun tou. Menm si yo pa peye w. Men omwen y a mache fè djòlè pou ou, y a pale de ou, gade. Sa se madmwazèl Sandra, se ou menm. Sandra fè yon ti pale, ban nou ti eksplikasyon oubyen manman w ap ban nou yon ti eksplikasyon. Konbyen tan sa pran w pou fè sa manmi? Nan yon jounen. Nan yon jounen. Sa se rad maryaj nou te bezwen fè. M ta pral achte rad la, maryaj te twò chè, 300, 400 dola. M te di ok, m bezwen yon rad maryaj, m konnen m twò. Rad maryaj, epi la m di men fòm rad m vle, èske ou ka koud? Li di wi. Epi l al achte twal la nan demen. Sa m kwè l pran yon semèn nan fè sa, e kilòt li fè pou timoun. Pou timoun. Li vann, li pa vann yo, nou voye Ayiti. Ok. Pou fanmi mete, sa e rad pwofesyonèl. M toujou di nenpòt rad m ap mete, lè m pral gwo kote manman m vle yo ki pou fè l pou mwen. Ok. Men manmi, ou se yon gwo pwofesyonèl wi. Paske m ap gade rad ke w fè la a. Se bagay ke ki sipoze ekspoze nan Macy's, ou konprann, yon seri de gwo chèn. Gade, ou menm avèk pitit gason w k ap danse. Ok. Rad sa a, se ou k fè l tou, sa k sou ou a? Sa se achte m t achte. Se achte w t achte. Se menm ka fè l. Se ke nou gen yon ide de travay madam Naomi. Alò, si moun ta bezwen pran kontak avèk manman w, petèt ke ta renmen fè yon rad, menm si manman w p ap chaje w, oubyen ta renmen aprann. Wi. Ok, yo gen dwa pran kontak avèk ou? Wi, yo mèt ekri m sou Facebook, Sandra Saint Hilaire, m ap reponn yo. W ap reponn yo. Wi. Ou konprann? Ebyen, se, m apresye sa. Mesye sa, se kòman l rele? Johnson. Johnson. Sa e nan maryaj li a. Ah, vwala. Ok. Men se kiyès moun sa a? Oh, manmi. Lè w rete w gade bèl pitit sa yo ke w genyen, non sèlman fason ke yo reyisi, lè jou t avèk ou menm, rete w nan nwit, epi n chita oubyen n kouche epi n ap pale. Kisa nou di de pitit nou yo? Se ke yo pa konnen, ke jodi a m ta renmen ke w di. Plis, kisa nou di plis nou ta renmen ke pou yo avanse pi plis toujou. Epi pou yo gen chans pou yo ede lòt moun. Se epi nou mande ke nou ta mande Bondye plis pou yo ba yo sajès, e nan pandan y ap ede lòt moun nan, kòmsi pou yo pa friske pèsòn moun, pou yo pa santi yo plis pase pèsòn moun pandan y ap ede moun nan, mete nan tèt yo, mete yo, se yo menm y ap ede tèt pa yo. Se sa. E gen anpil bagay ke w vin aprann isit ke w pa t konnen lè w te ann Ayiti. Kisa ke w aprann isit ou panse ke petèt ou ka pale avèk yon moun ki ann Ayiti, yon manman, pitit ki ann Ayiti k ap gade nou, te kab ba yo kòm konsèy? Ke men sa w aprann ki bon, e ke eseye aplike sa a nan vi nou, l ap fè yon diferans, l ap fè yon bagay pozitif pou yo. Kisa l t ap ye? Ok, sa m vin aprann isit, se paske nou menm Ayiti, lè timoun nou yo fè yon bagay, adolesan nou, se baton nou vide avan. Avan pale se baton. Pafwa timoun nan gen dwa fè yon erè nan vi li ki pa t menm yon erè, li te ka korije, men koz nou pa bay chans timoun nan dyalòg pou timoun nan dyaloge avè nou, nou pèdi timoun nan nèt. Men m aprann ke ou sipoze dyaloge ak pitit ou dabò, lè w dyaloge ak timoun nan ou wè kote l fè erè, ou ka mete w nan plas timoun nan epi ou drese pitit ou. San ke ou pa bezwen voye l jete nan sosyete a, san ke ou pa bezwen di timoun nan li pa anyen, paske nou gon bagay lakay nou Ayiti sitou, nou menm Ayiti nou pa rele l abuse, men isit se pi gwo abuse li ye, mental abuse. Lè nou mantalize timoun nan, nou fè l konnen ke timoun nan pap janm anyen. E depi nou mete timoun nan pap janm anyen, non sèlman nou se yon paran, daprè labib, nou dedomaje, nou domaje timoun nan. Labib nou domaje l, e nou domaje l fizikman pase nou gentan di l pap anyen, timoun nan di l li pap anyen, li tou mete l nan plas li pap anyen, e timoun nan nou gate l, nou gate l, nou gate timoun nan fason l panse, timoun nan vin grandi yon fason negatif. Negatif. Nèt. Sa n ta mande moun k ap koute nou, ni isit ni Ayiti nou jwenn gen yo tou, so lè timoun nan fè yon bagay, Mete timoun nan chita, pale ak pitit nou, e sa pou nou toujou mete, met timoun nan nan yon nivo k santi l kapab wo, pa kite timoun nan panse ke li, o m sot nan tèl, o m nan tèl fanmi, m pap anyen, se pa vre. Ou ka yon bagay. Depi w vle, ou ka yon bagay. E si w pa vle, ou pap anyen. Depi w vle, w ap toujou ka yon bagay. Pa egzanp, mwen menm, lè m t ap grandi lakay mwen, An, manman m gen nou 8 pitit, e alò ke papa te kite nou nan men manman. Tout moun te panse ke yo te kapab fè sa yo pi pito, men mwen m te yon jèn fi, m te di mwen, m ap yon bagay nan lavi m e pitit mwen ap yon bagay kanmenm. E se sa k fè m sòti, lè m sòti Leyogàn tout moun te sezi paske se pou premye fwa yon jèn fi te soti nan zòn nan, l al nan yon lòt kote. Waw. Yeah. Ki erè ke w fè, ke w sonje, e ke ou santi ke ou gen pwoblèm si w pap ka rantre lakay ou? W ap pè pale, w ap kouri pou al nan chanm ou, pou moun pa wè w, e ke manman w remake, epi l vin pale avè w, sa fè yon diferans pou ou. Èske w sonje youn petèt ke w kapab pataje avè nou? Wi, lè m te deside pa al lekòl, e menm lè tou lè m te, lè m te, bon, lè m te pèdi travay mwen, lè m te deside pa al lekòl, m te vin kote manman m anvan pou m te di l, li te gentan konnen m pa t ka, kòmsi m pa t ka peye pou li. Men, lè m al di l oke, m kanpe, li te ofri m lajan, li te ban m lajan pou m pran yon sèl klas. Apre sa, m di l, mantalman, m pa t santi m te ka kontinye. Matant mwen te fèk mouri, m te pral pèdi kay nou, m di, m santi m pa. Ou deprime. Wi. Epi li menm, li mete m chita, li di, oke, ou gen dwa pa al kounya, men ou p ap ka pran tout lavi w pou w pa al lekòl, paske e lekòl m mete nou. Si w pa al lekòl, ki kote w prale? Li pa t kòmsi joure m, fè bri, fè anyen ankò. Li jis di m, oke, m konprann, men pa ret konsa. Ki retounen a sa papa w te di w la? Wi. E kisa papa w te di w? M ta renmen w repete l ankò. Edikasyon, pitit pòv, edikasyon se sèl jan ou ka rive pi lwen nan lavi a. Se ke manman w gen eksperyans pa l, ou menm ou gen eksperyans pa w Ozetazini. Manman w fèk eksplike eksperyans li, kisa l aprann, e kisa l retni, e ki konsèy ke l bay paran an jeneral, ke yo nan peyi etranje, ke yo an Ayiti. Ou menm, kisa nan sistèm nan ke w aprann ki fè kè w kontan? E kisa nan sistèm nan ki fè w pè? Paske w se yon jèn moun, gen anpil bagay k ap pase. Nan moman ke n ap pale a la a, gen de bagay, manifestasyon Ozetazini. Gen manifestasyon andeyò dèzetazini. Se kont rasism. Kisa k fè kè w kontan? Kisa k fè w pè nan sistèm kote ke w ap viv la? Lè m soti Ayiti, m te gentan konprann kijan peyi a ye. Nan sans, si w al lekòl, ou etidye, w ap vin yon bagay demen, w ap gen gwo travay, w ap touche lajan, ou ka menm voye lajan Ayiti. Se sa yo te di m, e se sa m aprann vre. Manman m ak papa m, se pa moun ki gen gwo travay, pa gen lajan. Men, nou tout, 5 timoun yo, nou tout la gen n al lekòl, nou gen pwofesyon nan men nou. M pa di nou rich, men nou fè lajan. Nou ka viv. Men menm jan tou, isi yo di w si w pa kriminèl, si w pa fè krim, sa w ye a, pa gen moun k ap, ou pa pral nan prizon, ou p ap mouri. Kòmsi yo, sistèm nan pwoteje w. Sa vle di si w al lekòl, ou gen yon edikasyon, ou gen yon metye, ou se yon pwofesyonèl, ou se yon pwofesyonèl, ou se yon gwo moun, ou se yon moun ki gen siksè. Ou se yon moun ki gen siksè. Pa anyen p ap rive w. E sa yo di w. Men tou nan sistèm nan, jan n ap gade, gen anpil moun ki viktim, ki pwofesyonèl paske yo nwa. Tankou mwen menm, m gen al yon kote, anvan yo wè m, anvan yo ka menm mande m ki klas mwen fè, m gentan mouri. Paske w nwa. Paske m nwa. Lè n ap gade Abner Louima, se yon Ayisyen l te ye. Se enjenyè l te ye Ayiti, isi se security guard li te ye. E pa anyen l t ap fè mal. Li manke pèdi lavi l, li viktim. N ap gade lòt moun, Trayvon Martin ki te gen 17 an, ki toujou viktim. Yo pa t mande l ki moun li ye, yo pa t mande l ki klas li fè, si l gen edikasyon. Yo gade koulè l, li viktim, li pèdi lavi l. Konsa tou, mwen menm k ap pale a, pou mwen, m gen dwa yon gwo moun, paran m gen dwa yon gwo moun, fanmi m, tout moun ki konnen m, yo va konnen m se yon moun de byen. Men pou moun ki rasis la, se yon moun nwa m ye. Depi se menm k ap pale la, m pèdi lavi m. Sa vle di ke chak jou ou leve oubyen chak segonn ou panse a sa, sa fè w pè. Wi. Men ou pa dekouraje poutèt sa? Non, m pa ka dekouraje. M pa ka dekouraje. Nan travay m ap fè a, se ap m travay politisyen, moun k ap reprezante kominote nou. A nenpòt moun m travay, y ap batay pou sa kominote a bezwen. Yo, pèp yo, yo petèt yo gen dwa ayisyen, yo gen dwa ameriken tou, men yo nwa, oubyen menm si yo pa nwa, yo konprann kisa kominote a bezwen. Reyalite a. Yo konprann reyalite a, yo pase l tou. Yo menm yo gen dwa met lwa, di moun yo ke men sa pou n fè, men sa pou n fè, men kijan pou yo amelyore kominote nou an. So sa fè m pa ka dekouraje, m ap toujou travay avè yo, paske se moun sa yo, si gen yon chanjman pou fèt, e yo menm k ap fè l. Avan ke m poze yon lòt kesyon, m ap raple tout moun ke ou nan mitan Kafou a. Non pa mwen se Marc Lubin. Jodi a se yon emisyon espesyal kote nou resevwa madam Naomi St. Hilaire. Nou resevwa pitit li, Sandra. De moun ki konprann kijan lavi ye, ki kote yo ye, ki kote yo vle ale. Malgre difikilte, yo pa dekouraje, yo rete fokis. E tankou Sandra di l, papa l di l, pitit pòv, se edikasyon k pou sove l. E yo tout 5 lan fokis e yo sou wout pou yo gen siksè. Li menm, li fè biznis li, se pou ede moun ki pral nan pozisyon politik, pozisyon de pouvwa, pou ka pèmèt ke bagay yo chanje. Silvouplè, nou gen plis egzanp de moun sa yo ke m rele moun pa m yo, ki moun pa w yo. Istwa yo ap enfliyanse w. Istwa yo ap enspire w. Paske ou gen dwa gen yon bagay ke w te bezwen fè, ou pa t konn kijan pou fè l, lè w tande istwa Lè Saint-Hilaire, kwè m si w vle, kounye a la a, ou konprann lavi, ou wè lavi yon lòt jan. Moun sa yo se moun pa w yo. Silvouplè, abone, subscribe nan chanèl YouTube Mitan Kafou a. Fè zanmi avèk nou. Swiv nou. Ede Madam Naomi tou nan kesyon koud li a. Ou pa janm konnen. Yon moun gen dwa vini, l pwopoze w pou l vin patnè epi l di ann al fè yon biznis paske w poko gen biznis. Epi kounye a la ou kòmanse fè rad, epi kounye a de twa mwa, epi m wè rad ou ki ap pase nan yon seri de gwo magazen. Ou pa janm konnen. Paske ou genyen metye a nan men w deja, ou fè bèl bagay ke nou sot gade. E nou valorize w pou sa. Ou menm tou, m valorize w pou tenasite w, pou detèminasyon w, pou vizyon w. E travay ke w ap fè a, e li nòb, Kontinye fè l, pa dekouraje. M ka di yon bagay an anglè? Paske gen, wi, ou kapab, ou kapab di l an anglè. Gen timoun k ap gade m ki kreyòl la gen dwa lou pou yo, yo pa pale, yo pa pale. What would you like to say? The same question you asked me, I want to answer it in English. Okay, go ahead. It was a question about how I feel about being in the US. What am I proud of the most, or what am I afraid of the most? So I want to say, what I'm happy with being in the US is the opportunities I've been given, the education. I've been able to go to school, pay for school, get a car, and live in terms of financial gain. But that's something I may not have had had I been in Haiti. The voice that I have, I probably would not have it. But in the climate that we at right now, where they tell you that if you're an immigrant or you're a minority or you're a person in the US, that if you're educated, if you don't go to prison, if you're not a criminal and you act right and you respect people, that that automatically grants you immunity to live, that affords you life. Freely. It doesn't. We can see in cases of Trayvon Martin or George Floyd or people like Ahmaud Arbery who was just running. That's not true. And so one of the things that scares me is the fact that regardless of who I am, how educated I could be, how nice I can be, how respectful I can be, I may still lose my life because someone assumes that I'm neither of those things. And so that's what scares me. But because I work in politics and I understand that we need representative that represents us and understand our community, that makes me understand that there's a better tomorrow and that that's not always going to be the case. That you can pick and choose and have the right person in place. In place to represent our community. Men, pa gen anyen ki di ke nan 5 an, nan 3 an, se pa ou menm ki pral. Ou pa gen anbisyon sa tou? Petèt ou ta al dèyè yon pozisyon de pouvwa politik pou ta vin majistra, ann di councilman pou kòmanse majistra e menm senatè, Yo toujou di w, depite. When you need something done properly, you do it yourself. And I'm not gonna deny that. Okay. But what I'm gonna say right now, where I am in life, I'm gonna be in the background, and I'm okay with being in the background because the people that I work with, I work for, I know they have who I am in mind. So. Pandan n ap pale de moun ki nan background, ou bezwen rete nan background pou ka pick and choose and pou moun yo ka gen meyè reprezantasyon, m konprann pwen w lan. Men gon ekip moun tou, manmi, ki ret pa dèyè, epi y ap pale de ou, wi. Ou pa menm konn kisa y ap di de ou, non. Wi. Ou konprann? Men jodi a, nou pral montre w de twa moun. Yo oblije parèt tèt yo, wi. Pou yo pale de ou. Ou konprann sa m vle di w? Pandan ke w pale de yo tou. Pandan ke m ap redi w ankò. Bonne fête des mères e mwen fyè de ou, m fyè de fanmi an, m valorize nou nan mitan Kafou a. Ann gade pou nou wè. Bòn fèt manman, happy Mother's Day mommy, I love you very much. One of the best things I remember about my mom, gon lè mommy touche about 300 dola and she gave me 225 of it pou m te ka achte yon liv. At that time I was an undergrad and till this day that's one of the best things my mom has done for me. Not considering that she loves us very much and li toujou la pou nou. Vrèman passionate, vrèman pi bon manman yon moun te ka gen. Non sèlman nan kominote ayisyèn nan but nan tout mond lan. Happy birthday and I wish you the very best and God bless you and I love you very much. I just want to wish you happy Mother's Day. Thank you for all that you do. Thank you for loving me. Thank you for the clothes that you make. Thank you for being a listening ear. You are such an inspiration. Thank you for, I don't know, just thank you for everything. I remember coming home a few times being really sad about the way the world would treat me, and you would always be there to tell me that I am much more than the world can try to convince me that I am. So any good that I am, any good that I have, is because of you and Daddy. And I appreciate you guys so, so much. Today's your day. I love you. I love you so, so much. M swete w bòn fèt des mères jodi a. M di w mèsi, mèsi, mèsi pou tout sa w fè pou mwen. M p ap janm ka peye w. Men m di w mèsi. paske w toujou tande m. Mèsi paske si yon moun vin di w pa ka de pitit ou, toujou kanpe pou tande nou anvan ou fè desizyon. Mèsi paske w pwoteje nou, mèsi paske w priye pou nou. Mèsi, mèsi pou tout sa m ye, tout sa k bon nan mwen. Mèsi and I love you so much. My mom is also one of my greatest inspirations. My mom at some point used to take us to work with her, to volunteer, and the way my mom acts with patients is the reason why I even go so hard to go into medicine, because I see how my mom is and I see how caring she is and I see how she takes this really seriously. Anyone under her care is in great care. She comes home, she still talks about her patients. Her patients are family, and I aspire to be like her when I grow up. Well, I'm already an adult, but I aspire to care for patients the same way. I aspire to make people feel at home with me, and I aspire to be as God-fearing as my mom. She is amazing. One of the best things to have ever been placed on the earth, hands down. Wow. Wow. Sa vrèman touchan. E sa fè m plezi anpil. E sa ke nou menm ke nou fè nan mitan Kafou a, se valorize moun. Manmi, nou gen plak sa a pou ou. Paske w se yon fanm vanyan. Mèsi pou travay w ap fè a. Ou menm pou fason ke w wè fanmi w, pou fason ke w valorize manman w, nou gen yon plak pou ou tou. Thank you. Sa se sa ke mitan Kafou ban nou. Thank you. It means a lot. Can I thank you? Since we're You can. I want to say thank you so much because I know that you were obviously the first person to reach out and you're like, I've been watching you for a while and I see what you're doing. And I appreciate this so much, and it means so much to our family that we were talking about it the whole week, like, oh my God, my mother's actually gonna be on TV. And a lot of times people see the professional and they value them for who they are, but nobody understands how they got to where they are. Sakrifis fanmi an fè. And I appreciate this so much that you took the time to actually valorize manman m, because se moun, li menm avèk papa m, se moun ki pi enpòtan nan vi m. Pa t ap gen Sandra, Johnson, Ferdinand, Sophonie, pa t ap gen youn nan nou. Se pa de moun sa yo, se djòb nòmal yo fè, and I appreciate it so much. So I thank you. Jout, nou pa bliye w non. Nenpòt lè, nou kapab envite tout fanmi an nèt pou nou fè yon chita pale e de Léogâne, de rantre nou Ozetazini, paske m sur et certain, gen anpil eksperyans ke w fè tou, ke w ta renmen pataje avèk moun yo nan mitan Kafou a, e papa yo gen pou rantre, papa yo ki an Ayiti, gen anpil konsèy ke w kapab ba yo. Paske si fanmi an ka jan l ye a, ni madanm ou, ni ou menm, nou pou bokou ladan l. E m valorize nou. Men èske gen lòt moun petèt nan kominote a ki nan pozisyon ke w ta renmen valorize jodi a paske yo enfliyanse w, yo enspire w d'une façon ou d'une autre, se kiyès yo ye? M ap di mèsi ak tout mentor mwen yo, Armando Trabanco, Jose. Nou valorize l. Jose Fuentes, li pa pale kreyòl, men l ap konprann. Nou valorize l nan mitan Kafou a. Jeff Cazot. Ok, Jeff, nou valorize w nan mitan Kafou a. Avèk Doktè Jean Marie Jean Pierre. Jean Marie Jean Pierre. Avèk tout mentor m, gen anpil moun ki dèyè m, ke moun pa wè, moun k ap rele m ki di m, kontinye fè sa w ap fè a. M gen anpil sipò nan jèn kominote ayisyen an, Haitian American yo. Anpil nan yo, yo FIU, Miami Dade, lòt lekòl tou. M di yo mèsi, Anif Benjamin, Shirley, Sophia, Vanessa. I don't want to forget anybody, so I don't want to say names, but I have a lot of support in the young Haitian American, and I want to thank them all because they're really supportive. So I want to thank everybody. I don't want to keep saying names so I don't forget. Èske ou renmen sou trajektwa ke kominote ayisyèn nan ye a? Wi, oh! Men se yon fyète li ye pou mwen, antanke jèn ayisyen, pou m wè ni jèn ayisyen met ansanm avèk moun ki te la anvan yo, y ap met ansanm pou yo fè nou gon kominote kòmsi pou nou fyè de li nan South Florida, Florida, tout lòt kote Etazini. Epi Ayiti tou, gen anpil moun ki Ayiti k ap fè, k ap travay pou kominote nou an. So, sa fè m kontan anpil paske gen anpil travay m pa bezwen fè, yo gentan fè pou mwen. So. Wi. Ou kontan kominote w la e nan, poukisa ou chwazi pou rete dèyè? Paske m gen enpresyon ke pase devan pou ta vin nan yon pozisyon, se pa yon bagay ki twò enterese w. Poukisa ke w chwazi dèyè a pi bon, petèt the background? Ou ede anpil moun konsa. Jan m te di w premye fwa, moun m ap ede yo, yo reprezante m tou. Lè w fè travay dèyè, ou gen anpil travay ou fè, men ou ede plis moun. Lè w devan, kritik la pou ou, bon travay la pou ou. Lè w dèyè, a moun w ap ede a, moun nan konn sa w fè pou li. E ou ka fè plis travay tou paske moun pa konn sa w fè. Lè w pa nan, kòmsi nan piblik la, ou ka fè plis travay, ou gen plis tan, ou gen plis kalkil. Epi m pa vle di m p ap janm vin devan. Men kounya, kè m kontan pou m ap ede moun ki reprezante m. E m fyè de yo tou paske tout moun, pou tout moun m travay pou jij Séraphin ki te premye jij ayisyen ki te nan Miami-Dade, m kwè nan Florid la tou, l ap fè bon travay paske m konnen moun sa yo konprann mwen. M pa bezwen devan chak fwa pou gen moun. Lè w wè lè gwo travay ap fè, lè yon konstriksyon ap fè, e pa yon sèl chèf la ki fè l, e pa yon sèl bòs la, se anpil moun ki dèyè k ap fè l. M pa bezwen devan paske moun ki devan yo, yo reprezante m. Lè pou m devan, m ap devan. Ok. Ok. La, manman w la, ou la, lòt timoun yo pa la. Men anfas, èske gon bagay ke jodi a ou ta renmen di manman w pandan l la? Apa sa w sot di nan videyo a. Sa m pa sot di nan videyo a? Non, ou di nan videyo a, men èske gon yon bagay petèt ke w rate di lè w fin di? Of course, I can say it right now. I mean, you know I love you. Like, you are honestly, you and daddy. I don't want to keep leaving him out so he doesn't get jealous, but you are so important to me, and I thank you for everything you've done, everything good that I am, you are part of it. Like, W ap ban mwen an kreyòl tou? Wi, m ap ba w an kreyòl, m ap ba w an kreyòl. M ap ba w an kreyòl. Ban m di w mèsi. Ban m ba w an kreyòl pito. M ap di w mèsi pou tout sa w fè pou mwen, pou anpil priyè, pou anpil sipò, paske ou wè manman m se zanmi m li ye. Zanmi m, li gen limit li, men se zanmi m li ye, pa gen anyen m pase nan lavi, menm si m anvi kriye, pou m, e pa li menm m vin di. Sa se, I love you so much, paske m konnen se moun, se premye moun, menm si yon moun di yon bagay deyò a, m gen dwa vin lakay la m di, m konnen sa w wè a wi, men èske ou pa, m pa menm bezwen w mande tande m, ou tande m. And I love you so much, paske anpil nan sa m ye, the good that I am, se because of you, and I love you so, so much. I love you too. I really do. I love you too. I don't want to get emotional on this, but yeah. Ok. Fanmi an, kisa ki gen plis priyorite pou nou? Lè nou ap gade lavi. Gen moun ki di, gen moun ki konn di lavi enpòtan depi m gen anpil lajan. Lavi a enpòtan depi m gen yon machin nèf. Men kisa k fè valè fanmi nou? Manmi, m ap kòmanse avè w. Kisa ki gen plis valè pou nou kòm fanmi ke nou bay priyorite? Sa k gen plis valè pou nou, se lè timoun yo, yo tout yo soude ansanm, kwayans yo nan Bondye ki pèmèt youn renmen lòt. Se li k plis pou mwen. Sandra, vi pa w avèk vi manman w ti jan diferan. Alò, sa manman w di a se priyorite li ye pou ou, paske se sa ke yo aprann nou. Men, lè w ap gade w antanke jèn, w ap gade anviwònman w, moun ki zanmi w, moun k ap evolye, moun k ap ede pou rive kote ta. Kisa ki gen priyorite pou ou? E kisa w ta konseye jèn pou yo kapab reyisi tou? Wi, fanmi se yon bagay ki enpòtan. Fanmi pa vle di moun ki fò la, fanmi pa vle di moun ki manman w ni papa w. Gen moun ki vle byen pou ou ki pa fanmi w. Moun sa w sipoze konsidere fanmi w. Voilà, sa m t ap di tout jèn, toujou jwenn moun ki pou ou a, epi tande l. Nou viv an fanmi paske m gen 4 frè, m gen 2 sè 2 frè, epi m gen 30, plis ke 30 kouzen a kouzin. M gen dwa rele yo pou nenpòt bagay, men gen moun ki pa gen sa. Fanmi enpòtan. Men, moun kòmsi k ap ede w, k ap pale w la, li enpòtan tou. Fòk tande moun, gen de chwa m t ap fè, si m pa t rele yon moun kòmsi m konprann ki vle byen pou mwen, si m pa t rele yo, m pa t ap fè l. So, chache moun ki vle byen pou ou a, epi tande moun tou, e pa anyen pou w tande yon moun, ou gen dwa mete w ba devan yon moun, ou pa pi ba, ou pa pi ba ke li, ou jis fè sa, ou mete ba devan moun nan, kite moun nan santi l pi wo, pou w ka tande, pou w ka aprann, fò w obsève, gen anpil moun ki bezwen, oh, fò moun ki pi gwo, depi m nan yon chanm, moun ki pi, I have to be the loudest person. Ou pa bezwen pi, moun ki, vwa pa bezwen pi wo, ou pa bezwen pale plis, tande, fò w tande tou. Anpil sa m aprann, anpil, e paske m tande. E pa sèl paran m nan, lòt moun tou, lòt moun ki vin anvan m, m tande yo. Epi, just get involved. Pa gen okenn chanjman ou ka fè if you're not involved. Fò w patisipe nan tout sa. Patisipe, patisipe. Èske w konsidere tèt ou kòm yon jèn dam a siksè oubyen k pral gen anpil siksè? M pa kwè m ko gen siksè. Lajan poko vini. Men, m nan wout. M nan wout. Ok. M nan wout. Èske gen yon bagay ke w ta renmen pataje avèk jèn yo, kominote ayisyèn nan, petèt ke mwen menm m pa poze w kesyon an paske w gen yon biznis. Wi. Kòman pou yo ta sipòte w petèt? Yo ka al sou Facebook mwen, Sandra Saint Hilaire, pou yo jwenn mwen, e Instagram mwen, Chilaire S, Twitter, Chilaire S, epi website mwen chilaire.com, se la m gen tout travay mwen fè. Epi jèn yo, m toujou ede yo tou. M toujou travay avèk lekòl ki nan South Florida. M toujou ede yo, timoun FIU, Miami-Dade, UM, lòt kote. Depi yo rele m, m toujou ede yo. So yo ka ekri m. M pa bay nimewo, men depi w al sou chilaire.com oubyen sou Instagram oubyen Facebook ou ekri m, m ap reponn. Manmi, ki konsèy petèt ke w te gen dwa bay jèn, paske ou gen anpil jèn lakay ou, ou gen anpil jèn nyès. Jèn yo, premye sa konsèy m ta ba yo, se pou yo kapab koute lè yon moun pale avè yo e mete nan tèt yo ki moun nan lè moun nan ap pale avè yo kiyès ki bon pou yo vre. Pafwa, nou konnen jèn yo, pafwa yo gen dwa gon moun ki panse yo zanmi yo, epi yo ba yo move konsèy. So, avan yo aji, li mye yo reflechi. Oubyen pase wè w. Paske w la pou tande. W ap toujou ka tande yo epi pou ba yo bon konsèy menm jan ke Sandra sot di l. Paske lè l gon bagay pou l pale, l al pale l avè w paske l konnen ke w ap tande. Yeah, paske m pa pral mete l nan lari, so m pale avè l. Yeah. E avan ke nou ale, n ap raple tout moun ke se te Mitan Kafou a. Nou t ap valorize manman nou yo. E Sandra di manman l se pi bon manman k gen. Alò, voye yon ti videyo ban nou nan mitankafou@gmail.com. Fè dyòlè pou manman w. M pwomèt ou ke n ap poste l. Menm si se pa epòk fèt dèmè, n ap kontinye poste tout moun ki pral voye fè dyòlè pou manman yo nan Mitan Kafou a. mitankafou@gmail.com. Non pa mwen se Marc Lubin. Ebyen Mitan Kafou a se sa n fè. Ou wè moun sa yo? Se moun pa nou yo. Se la yo ye. Nan kè w, nan kè m. Nou valorize yo nan Mitan Kafou a. Sandra Saint Hilaire. Wi. N ap di w mèsi pou patisipasyon w nan Mitan Kafou a. Madam Naomi, mil mèsi pou patisipasyon w nan Mitan Kafou a. Kòm yon bon manman, tankou Sandra di, pi bon manman k genyen an, se li k genyen l. Oke? E m pa ka di anyen. Nou valorize w nan Mitan Kafou a. Mèsi anpil. Mèsi a Jout tou. Ansanm avè w pou travay ke nou fè a. Nou bay de Ayisyen, Ayisyèn valab k ap fè yon travay ekstraòdinè e se son de moun òdinè, de moun ki enb, ki pa renmen pale de tèt yo, men ki kite sa yo fè pale pou yo. Enben, Madan Jout, Naomi, nou gen moun ki pou pale pou yo. Nou gen 5 moun, 5 pwofesyonèl. E n ap di Bondye mèsi pou sa. Nou valorize w nan mitan Kafou a. Sandra, ou gon dènye bagay ou t ap ajoute pou nou? Thank you for having me and I look forward to just seeing more of a kiyès lòt moun w ap valorize. Mèsi anpil. Nou valorize w nan mitan Kafou a. N ap di tout moun mèsi. Non pa mwen se Marc Lubin. Nou valorize tout manman yo jodi a nan mitan Kafou a. Manman pa m, manman Sandra, manman pa w. Silvouplè, voye yon ti videyo mitankafou@gmail.com. Fè dyòlè pou manman w! Voye di m kisa manman w reprezante pou ou, n ap poste l sou chanèl YouTube Mitan Kafou a. Pa bliye, abone, subscribe nan chanèl YouTube Mitan Kafou a. L ap bon pou ou. Nou valorize w nan Mitan Kafou a. Non pa m se Marc Lubin e a la pwochèn. N ap kontinye valorize tèt nou nan mitan Kafou a. Èske n ka di l ansanm avè m? Wi. N ap. N ap. Kontinye. Kontinye. Valorize. Valorize. Tèt nou. Tèt nou. Nan mitan Kafou a. Ok. Nou di tout moun mèsi e a la pwochèn. Non pa mwen se Marc Lubin. Kontinye valorize tèt ou.